Jan ke m te di l, branche, tande m, prete m atansyon nou, la m pral pale. Jan ke m te fè sondaj la yè, mwen te mande nou èske nou te vle yon pwojè pou m fè avèk Jenny Queen epi Fedna. M te di nou pa di betiz, efektivman m respekte nou. Anpil love pou nou. Tout moun te reyaji pozitivman. Tout moun te di yo ta renmen pwojè a fèt. Ok. E yè mwen te pale avèk Jenny Queen. Mwen te rele l nan telefòn, m te fè l pa de pwojè a. E mwen te pale avèk Fedna tou. Lè m te fin pale ak Fedna, pwojè a se yon pwojè m te ekri pou mwen avèk Fedna. E pwojè a, èske m ka bay tit la la? E m te pale avèk Fedna. E paske ban m di nou yon bagay, atis yo se de atis yo ye. Yo pase de prezantasyon. Si se Hollywood ki ta rele yo pou yo jwe yon pwojè a de, y ap peye yo, m panse ke se si e sèten, atis yo pa t ap refize. Pa bliye yo menm se biznisman yo ye, se biznis y ap fè. Si ke yo rele yo pou yo jwe yon pwojè, m pa wè ki mal ki gen nan sa. Paske yon bagay fin pase menm. Se Ayisyen ki toujou renmen etènize sou li. Gon yon diskisyon ki te pase, tout moun te konnen l. Bagay sa fini deja, ok. So, vi ap kontinye, fòk yo jwe, fòk yo fè kòb pou yo viv. Paske an Ayiti nou menm nou toujou la se lè moun nan mouri pou n ap fè kèt pou bagay. Men si yo gen posiblite pou yo fè kòb, yo jwenn yon kontra, m panse ke se nòmal pou timoun yo jwe. Ok, gen anpil moun ki di ap gen lanmò. Non, yo pa, yo, atis yo pa nan nivo sa menn. Mwen menm gen atis m te di m pap janm jwe avè yo. Men si yo peye m, se nòmal menn, yo peye m yon kòb pou m al jwe. Yo siyen kontra avè m pou m pa jwe. Bon e kòb m ap fè menn? Èske kounye a m ka al monte sou Facebook m al di yo wi, m grangou, mezanmi, m ka grangou pou yon ti bagay pou mwen? Non monchè, pa gen bagay konsa monchè. Bon m jwenn yon kontra m pa jwe l. E pou m di nou, pwojè ap fèt. Pou moun ki t ap di èske l posib lan, wi pwojè ap fèt. Pwojè ap fèt avèk Jenny Queen epi Fedna. Aktè prensipal pwojè a se mwen menm. Menm lè nou wè m lèd, m pral fè cheve m byen nòmal. E preparasyon gentan fèt timoun. La pwojè sa m pa ka choute l a nenpòt kamera fò m di nou sa. M fèk achte yon Lumix GH5 pou m ka tounen pwojè a. So kamera sa m achte l, m pa benyen di ki pri l, nou ka al sou Amazon, n ap wè konbyen kòb kamera sa vann. So m achte yon bèl kamera pou n choute pwojè a avèk medam yo. So pwojè a ap rele Atansyon. M ba nou tit lan, pwojè a rele Atansyon. E afich lan ap soti. Fò m fin pale avèk medam yo avan. Èske yo dakò pou m pibliye afich la avan oubyen selon repons ke yo ban mwen, m ap konnen èske m ka pibliye afich lan jodi a oubyen apre tou. Ok? So, pwojè a rele Atansyon. Prete atansyon avèk pwojè sa k pral fèt lan. Pataje live lan. E gen anpil moun ki mande m èske Strong ap jwe nan pwojè sa ke m pral soti avèk medam yo. E m pa ka di nou èske Strong ap jwe oubyen èske l pap jwe. Paske Strong gen pwojè pa l e m gentan gen 2 pwojè avèk Strong. M pa ka rele l pou yon twazyèm. Pa bliye Strong gen Le Trésor, li genyen Amour Maudit. So li gen yon pakèt pwojè. Li gen Kindiana, li gen. E kòman lòt pwojè sa rele ankò? So li gen pakèt pwojè menn lap soti m paka rele sou plizyè an menm tan ok so pwojè sa kem di nou an li rele atansyon son pwojè ki ta sipoze soti desanm pou antre janvye si Bondye vle depi Bondye pèmèt mwen gen sante a tout mizanplas yo gentan fèt atis la atis yo dakò pou pwojè a fèt so mèsi avèk menm ki te vote. Pou pwojè a te fèt, so lap fèt. E wi, mèsi Paul Jacksy, Strong gen SS to, li gen pakèt pwojè. M pa konnen si m ka rele l. Si Strong tap dakò jwe, se yon plezi pou mwen. Nòmalman m tap siyen kontra avè l pou l jwe paske mwen menm, fò m di nou sa, se biznis kap fèt. Se biznis kap fèt, ok. So, menm si pèp la te dakò, menm si pèp la pat dakò, depi 2 atis yo dakò, mwen menm, pwojè ap fèt. Ke moun gade l, ke moun pa gade l, lap fèt, lap retounen fèt ankò. Ok. Pwojè sa ap disponib sèlman sou chanèl M E Dalonso a, se pa sou MK Fòkè, lap disponib sou chanèl sa nap gade live lan, sou chanèl Dalonso Philippe lan. So, aranje nou. Aranje nou, pwojè ap fèt e m panse ke son se pi bèl se pi bèl rèv ke m te ka reyalize, so jwe avèk 2 atis sa yo nan menm pwojè, so sa ap fè m plezi anpil. Menm lè m ta mouri demen si Dye vle depi pwojè a gentan fèt li soti, m ap remèsye yo anpil e sa ap fè m plezi. So, deja m ap di mèsi a Jenny Queen, lè ke m te fè l envitasyon an, ki te di m li pa gen pwoblèm, li dakò. E m ap di mèsi avèk Fedna tou, lè ke m te rele l, byen ke se aktris pa m, nou jwe anpil. So, lè ke m te fè l pa de pwojè a, lè m te di l sa, Fedna te di m, m pa gen pwoblèm, se depi kontra a respekte, n ap fè pwojè a, ou konprann. So, se pi bèl nouvèl e pi bon nouvèl tou, m panse m te ka ba nou. Pou moun k ap di prank yo, pa gen prank. So, afich lan gen pou l soti lè nou wè l, se pa kesyon prank. Mwen m pa konn fè bagay ki rele prank lan. Prank lan se lè w kache kamera m kwè. La pa gen kamera k kache, se live mwen live. So, m konnen live sa pral fè anpil pale anpil sou rezo sosyo yo, men sa pa enkyete m. So, mèsi avèk Fedna, mèsi avèk Jenny Queen, mèsi avèk fanmi.